Bonjou, bonjou zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm gras a Dye. Ok, nou konnen non an deja, se zanmi nou Sheila ki vin pataje yon ti ide avèk nou. Ok, mwen di yon gran mèsi a ou menm ki gentan abòne, e ou menm ki pral abòne, mwen di yon gran mèsi a ou menm tou, paske mwen konnen w ap fè l, mwen espere w ap fè l pou mwen. Ok, konsèy mwen jodi an pou nou ki se, pa fè yon zanmi w ou yon fanmi w plezi pandan ke li mouri. Gen anpil nan nou menm Ayisyen, se konsa nou ye. Se lè moun nan fin mouri, se lè sa nou vle fè l plezi. Ann fè yon moun plezi pandan ke l ap viv. Ba li tout sa ke li bezwen pandan ke l ap viv. Konprann? Gen moun nan se lè moun nan mouri, se lè sa li sonje pou l ba l yon flè. L al sou kav li, l al mete yon flè pou li. Non. Lè moun nan ap viv, al nan market, achte yon bèl flè met sou tab la pou li. Chak toutan l ap pase, l ap wè flè a sou tab la. L ap santi waw, l ap di sa entèl ki te ban m flè sa. L ap kontan, l ap kontan, l ap an jwa. Men, lè li fin mouri, w al mete l sou kav la. Sa pa itil. Konprann? Sa pa itil ankò. Gen anpil moun nan osi, lè moun nan mouri, chak ki, yo gen yon dat wi pou y al bale. Genyen menm chak lè, yo chwazi yon lè. Chak lè pou y al bale kav la, netwaye, retire fatra. Non, sa pa itil ankò. Sa pa itil anyen ankò. Moun nan gentan mouri. Li pa bezwen lapwòpte sa ankò. Lè moun nan vivan, vin lakay li, bale pou li. Bon, pase pou ta fè sa, pase pou ta fè sa pou li, ou ta wè kay li sal pou ta netwaye l, se mal ou pral pale l. Ou p ap vini la pou bale l pou li, pandan l ap viv la, ou ta wè l sal, ou p ap fè l pou li. Se pandan ke l mouri an, se lè sa, ou pral onore li, ou pral bale kav, pase ti men, bagay, scrub, non, sa pa itil anyen. Fò nou manyi aprann sa. Lè moun nan ap viv la, se lè sa pou nou ba li love, ba li karès, ba li lanmou, ba li tout sa ke li merite, konprann? M ap ba nou yon bèl egzanp. Egzanp, de zanmi ki byen, de moun ki byen, men li byen, li pa gen de mwayen. Bagay yo vin di pou li, li pa gen kòb. Men lòt zanmi an menm, li toujou al travay, li toujou nan tout aktivite li. Men, zanmi an menm ki pa gen mwayen an, li konnen l gen yon zanmi ke li ka mande, li ka pale sa l genyen pou l pale avè l, petèt si l pa gen anyen ou gen yon zanmi. Ou ka esplike l men pwoblèm ou. Ou konprann epi ti l al lakay li, li di entèl, mwen gen tan kòb. Mwen pral achte yon bagay, li manke tan kòb. Èske ou ka ban mwen? Li di non. Epi li genyen, li konnen l genyen, li mande l. Li di l non. Waw. Li ale. Li di sa se pa yon zanmi vre si l pa genyen. E m konnen ou se zanmi m, m konnen ou genyen. M pa gen lòt moun pou m ta mande, se ou menm ki zanmi m, se ou pou m ta mande l. M al mande w, m konnen ou genyen l, ou pa ban mwen l. Waw. Sa vin ba l anpil pwoblèm. Sa vin ba l pwoblèm anpil. Waw. Kèk tan pase, zanmi an vin mouri. Premye moun k ap woule kò l atè, se li menm. Epi l te mande l kòb la. Li te di l pa genyen l, wi. Li te di l pa genyen l. Tèlman zanmi ap imajine, imajine pou l wè yon zanmi l li genyen ki fè l sa. Bagay sa vin pote l ale. Li vin arive mouri. Li vin mouri, l ap frape kò l. Gade, si zanmi m nan ale, sesi, sela. Manti, rizèz ki nan kò l, rizèz ki nan kò l, monchè. Li t ap mande w prete. Se ou, akoz de ou menm, menm zanmi an fè l mouri. Li te mande w prete. E ke li pa genyen, li panse se ou menm ki yon zanmi pou li ki te ka dejennen li. E l wè w, ou li wè w genyen l, li wè w fè l sa. Ki moun li nan may li, l ap panse ki p ap fè l li. Si la, li, nan li menm, li panse, si l al mande yon lòt moun ki pa zanmi l, l ap fè l pi rèd toujou. Bon, ou menm ki zanmi l, ou fè l sa, ou genyen l, ou di l ou pa genyen l. Bagay la tèlman ba l pwoblèm, li arive mouri. Lè l mouri, l ap frape kò l, kraze kò l. Se manti, li pa gen anyen vre. Li pa gen anyen vre. Poutèt li mande w li, ou genyen l, ou pa ba li. Non. Pa sispann onore moun nan pandan l mouri a. Se lè sa, Pou l vin, gade, lè sa, gade, ou ta wè valè kòb li pote nan antèman. Pil kòb li pote nan antèman. Epi tou, lè l te vivan, ou pa t genyen l pou te ba li. Men lè l fin mouri a, gade, w ap depanse tout sa w genyen. Si w pa ta genyen, w ap mete l nan plann pou li. W ap mete l nan plann pou yo bay kola, pou yo antere l, pou yo fè sesi, pou yo fè sela nan antèman. Non. Poukisa w pa t ba l kòb sa pandan l t ap viv la? Li t ap itil, li te ka poko menm mouri menm. Tout moun gen pou yo mouri vrèman. Men gen de sitiyasyon, gen de bagay ki pouse w mouri plis, wi. Ki pouse w mouri pi vit, wi. Sa vin pouse w mouri pi vit, gen de bagay, gen yon bagay yon moun fè w. Ou gen dwa ta fè 5, 6 an toujou. Ou vin arive fè yon ane, wi. Paske tèlman w panse de bagay la. Tèlman gon zanmi ki fè yon bagay ki ekstraòdinè, ou panse de li. Fè w mouri anvan lè. Nou konprann? M ap mande nou menm ki ap gade ti videyo a, nou chak pran yon leson. Panse. Nou konprann? Panse. Epi, sispann bay moun love pandan l mouri. Pandan manman w, gen moun nan se sèl lè fèt dèmè sèlman wi. Yo sonje yo gen manman. Bon menm lè fèt dèmè a gen k bliye. Gen k bliye si yo genyen. Sèl lè fèt dèmè yo sonje yo gen manman pou yo di achte yon bagay. Bay manman w love pandan ke l ap viv. Lè w sòti ou gen lajan nan men w achte ti sa, ou pote pou manman w, ou pote pou yon moun ou pwòch ou. Kòkèl moun li mèt yon zanmi, montre moun nan ke w renmen l, moun sa ap toujou gon lajwa nan kè l. Menm ke li ta gon pwoblèm, vin ak yon ti bagay pou li, yon ti flè oubyen yon ti kado. Kèlkeswa li pa bezwen gwo bagay nan men w non. Jan w ba li l la sèlman, l ap toujou an jwa. Gon jan w ba li l an jwa, waw, gon jan w lonje l ba li. L ap toujou an jwa, l ap toujou kontan. Li p ap gen estrès nan li menm. Konprann? Pran zanmi w lan, sòti avèk li, mari w oubyen pitit oubyen manman w, sòti avèk li, fè yon ti mache avèk li, mache, ale, menm ke w pa ta gen lajan, fè yon ti mache, al fè yon ti pwomnad avè l. Fè l santi ke l moun. Konprann? Pa tann lè l mouri an pou w ap achte gwo flè a mete sou kav la pou li. Sa p ap enpòtan pou li ankò. Sa pa enpòtan. Lè l ap viv la, fè l pou li zanmi. Se te ti konsèy sa mwen pote pou nou jodi a. Ou menm k ap gade, abòne, like e pataje. Kite yon kòmantè pou nou. Paske pou nou menm, nou sa ti konsèy la, ti konsèy sa nou te gen trè lontan pou nou te pote pou nou, nou poko pote pou nou. Abòne, like e pataje. Pa lage m anba non, paske gen anpil moun pou pral lage yon Pou wè la gon videyo. Yo di.